Yon fwaye ki gen 50-50, se yon fwaye kote de mafya fonksyone. Oh, hello! Byenvini lakay nou pou yon lòt videyo. Jodi an nou pral pale sou 50-50. Nan relasyon yo. Sa w panse de 50-50 la? 50-50 lan, se yon tèm ki repete anpil lè genyen de moun k ap travay oubyen de moun k ap rantre lajan nan yon relasyon. Òdinèman, sa se yon tabou. Gen moun ki dakò l, gen moun ki pa dakò l. Gen medam yo ki di yo pa dakò l, gen medam ki di yo dakò l. Ou vle m elabore pou ou? Elabore. M ap pran bò kote mesye yo avan. Yon gason lè l fèt, òdinèman li fèt pou li itil tèt li yon bagay. Yon gason fèt tou pou l travay, pou l okipe tèt li, pran swen fanmi l. E Labib di, si ke w pa ka pran swen fanmi w, ou vin tankou yon moun ki pa t janm kwè, yon enfidèl. Sa se responsablite yon gason. M pa pale de gason prensès, nèg parese ki pa konn. Prensès? Yeah, gason prensès, wi. Sa k pa gen responsablite, ki pa gen kolòn vètebral yo, non. M ap pale de gason. Ok. Nou konprann, nèg ki gen virilite. Nan sans sa a, gen gason, li di fi an, si w ap fè kòb, m ap fè kòb, fòk nou ka pataje depans yo, ki pa yon move bagay ditou. Paske kote ki gen vi, lajan nou youn ta sipoze lajan lòt. Men pwoblèm nan se, lè ke ou menm ou pa takse fi a, ou pa bay fi a aksè pou l depanse anyen, epi li konn pran menm lajan sa a, l ap fè byen bò kote fanmi l an kachèt ke w pa konnen, Li konn pran lajan sa a l ap okipe ti blòdè. Èske l ta dwe konsa? Ki pa ta dwe konsa. Li sipoze fè byen, men si moun nan ansanm avèk ou, tout sa w ap fè, nou youn lòt ta sipoze okouran. Men kounye a la, lè ke gason an li menm de A a Z nan depanse, se li menm ki ap fè tout bagay, fi a li menm, lajan l se lajan l, li bay moun li vle l, li privatize kòb li, mesye a fòse, fanm nan menm, e l ap fè kòb, swa l nan biznis oubyen nenpòt lòt bagay l ap fè a, oubyen l ap travay. Kounye a, lè ke li menm li kenbe kòb pa l la pou kont li, sa vin pèmèt ke gason an fòse. E l pa ta dwe konsa. Li pa ta dwe konsa, paske si fi a pa t janm gen gason nan vi l, li t ap travay pou l pran swen tèt li kòmsadwa. Ou konprann? Men gen yon lòt faz tou kote ke medam yo, yo konn pa dakò 50-50 lan paske mesye a pran lajan l, l ap gaspiye yon bò epi l ap takse fi a. Sa a pa bon kote ke nèg la di bon, n ap pataje depans yo, epi kòb pa mesye a ta sipoze o sèvis de relasyon an, fwaye a, epi l ap gaspiye l agoch adwat, kounye a, fi a menm, tout bagay 50 50 50 50. But yon fwaye ki gen 50 50 se yon fwaye ki pa gen vi. Yon fwaye ki gen 50 50 se yon fwaye kote de mafya fonksyone. Oh! Yeah. Fò m klè avè w. Kote ke de mafya ap fonksyone. Men ok, si l pa ta 50 50, kòman l ta sipoze ye? Li 100 pou 100. Lajan m dwe lajan madanm mwen, lajan madanm mwen dwe lajan m, a kondisyon ke n ap limite depans nou yo, m pa dwe gaspiye lajan fanm nan, fanm nan pa dwe gaspiye lajan pa m. Men kounye a, ki tip de fanm ki pral viv yon relasyon konsa? Fò fanm nan se yon fanm ki seryez. Si pou m livre fanm nan tout sa m genyen ki gen rapò avèk kont an bank mwen, èske se pa yon kasèt kou? De menm pou gason an tou, èske se pa yon vòlò k vin fè yon kou, 2 jou l prale? Sa vle di, si pou pa ta gen 50 50, fòk se yon moun ou fè konfyans. E fòk se yon moun tou ou wè avni w avèk li. Men si se yon moun w ap fè yon kou an bon kreyòl jan yo di l lan, bon, m panse ke videyo sa pa pou ou. Fòk m klè avè w, sa yo pa pou ou vrèman paske sa yo pa vrèman gen yon vi pou yon moun ki ap fè yon kou. Ou konprann kounye a? Yeah. Ou satisfè? M panse kounye a, 50 50 lan li depann de si yon gwoup moun aksepte l, sa se fonksyònman pa yo. Yeah. Men de moun k ap viv ansanm, lajan youn se lajan lòt. Yes. Men kounye a la, gen fanm ki p ap depanse tou. E lè fanm nan pa vle depanse, kisa pou gason an fè? Ba l on bil. Ba l on bil, ok. Si fanm Met on bil sou non l. Ok. Gen fanm lè l al achte yon bagay, si bagay la manke 25 goud, li rele nèg la pou nèg la voye kòb la ba li oubyen l achte l kredi pou nèg la peye. Tandiske li menm l ap travay, li gen lajan. Sa vle di, 50 50 lan, gen kote, si gason an aplike l, m p ap ba w manti, li bon pou li, paske omwen fanm nan depanse yon ti kòb nan relasyon an. Gen fanm se sousèt yo ye, e pran wi m pran, ni gason tou. Yo p ap bay. Wi, gen gason ki konsa tou. Vin ranmase k p ap bay anyen. Nèg la nan fwaye a, li p ap bay 25 goud, li vin manje, li vin bwè, li vin dòmi, li vin fè van nan kay moun yo epi li pa gade anyen. So, m panse sa a. Li pa ta dwe konsa. Li pa ta dwe konsa. Fò nou panse pou nou pran responsablite nou. Si ke w rantre nan vi yon moun, fòk ou panse pou di wi, mwen avèk li e m dwe asime responsablite yo. Pa gen 50 50 pou de moun ki renmen. Gen 100 pou 100 youn lòt, youn pataje avèk lòt epi jiskaske lanmò separe nou. 50 50 se pou de mafya, de raketè, de 50 50 se pou de moun k ap de brasè. Ok, moun youn dekoupè de pòch. Kòmsi de vòlè kay fon dil, i gentan konnen ke si w pa ban m 50 pa m nan m ka tire w, oubyen w ka tire m tou. Se konsa. 50 50 e pou de moun sa yo. Men de moun ki kretyen, moun k ap viv an fwaye, bagay 50 50 lan li pa egziste, tout moun depanse o sèvis de youn lòt. E si moun nan p ap travay? Si moun nan p ap travay, kèlkeswa moun k ap travay nan relasyon an, li dwe kouvri paske yo ansanm pou lavi. Òdinèman gen moun ki pa renmen travay e gen moun tou ki pa jwenn travay. Kit se fi, kit se gason, ou sipoze kenbe e kouvri paske ou renmen moun nan. Yon sitiyasyon, yon kriz ka rann li p ap travay, ou dwe kouvri pou jiskaske kriz la pase. Pafwa se pa vle pou moun nan pa renmen travay. Gen nèg ki pa renmen travay. Konsa gen fanm tou ki pa renmen travay. Vwala, se tou lè de bò. Nan sans sa, si moun nan pa renmen travay, li pa renmen fè komès, li pa gon bagay li vle fè pou l rantre lajan, a yon moman done, ou sipoze mete moun sa chita pou mande l kisa l vle nan lavi. M panse se sa. Yes. Si moun nan p ap travay, ou dwe kouvri youn lòt, kèlkeswa sa k ap travay la. Yes. Epi pa repwoche moun nan tou. Medam yo repwochant anpil la. Majorite medam yo repwochant. W ap jwenn sa. Oh yeah. Gen fanm la, si pou l ba w manje a la, akoz se li menm k ap travay oubyen gen yon ti komès k ap rantre lajan la, chak serenad anba bouch li se koupe souf. Gen sa yo tou. Li pa ta dwe konsa. E li tou pran yon pye sou mesye a, sa w tande a la, li gen dwa menm kite kilòt li. Ey, men kilòt mwen la, degaje w lave yo pou mwen, e mwen k ap travay, mwen k ap sesi. Mesye, se dwa nou mesye pou nou ede madanm nou nan tout entegralite. Men depi w wè fanm nan tonbe nan pase w lòd, frè m. Sa depase lèbòn. Ou pa gason ankò non. Sa depase limit. Vwala, m panse se tout sa m te ka di. 50 50 lan, m te gentan di pou ki moun li ye. Si youn nan nou p ap travay, nou youn dwe kouvri pou lòt. Si fanm nan leve tou l pa vle travay, n ap mare de pye l nou mennen l sou yon chantye travay. Konsa tou m ap mare de m ap mare de pye w pou al travay. Alò si m wè w pa renmen, men ou pa konsa. Ok, ok. Ok. Si ou te renmen ti videyo sa a, pataje l ak yon zanmi. Pa neglije abòne ak paj nou yo pou ou kapab toujou jwenn videyo nou yo. Kesyon nou pou jodi an se, 2 fwa 9, 18, 18 plis 2 egal a konbyen l ye? Babay tout moun. Babay. See you next time.